janm di m si m te plim ou non. Paola, ou di konsa ke ou pa t fè avòtman. Si kontèks ansanm avèk koko te voye moutre m nan poukisa l te ye? Ou fin moutre m ni nan demen si demen m tande 100 vide sou. Bon non gade yon sezisman. E ou k vire jwèt la m pa tap di tout bagay sa yo e ou k vire l Ahh. Paola, poukisa w fin moutre koka a sikotèks epi 100 vide timoun nan tonbe sa yo mande w? Paola. Wi. Èske w konn fè madivin? Pa fasil. Men Christoo ap di eske Paola konn fè madivin. Bon Paola e madivin nan sendomeng. Men vyòl! Bon li te plase avèk li, ti pitit ki te Mexique yo te voye Ayiti a. Li plase avèk tifi sa li fè 5 mwa nan kay avèl. Ou tande koze? Why jan nèg isi di bon, ta about it? Eh? Bon pa janm di m si m te plim ou non. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa.